Kòman w ye frè m? Monchè, m anfòm, sante anfòm, sèlman peyi a k ap kraze m sèlman, apre sa nou anfòm wi. Nou anfòm, men sa w wè, kòman w wè bagay yo la non, kòman w wè aktivite a menm? Monchè m vin eritye, paske se eritaj k ap fè l. M deja se yon eritye wi, depi w la ou se yon eritye, donk m vin eritye de sa k ap fèt la. Bon manje lakay, tonmtonm, e bon pwodui lakay. Donk, sa a manke nou, paske nou konnen kijan peyi a ye. Donk, jodi a ankò, nou pwouve ke si nou vle, nou kapab. Malerezman, se pa tout kote ki ka fè sa k ap fèt la, men sa ta sipoze ap fèt nan tout peyi a, paske nou menm, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou voye pwodui lakay moute. Donk, m santi m kontan dèske m ap patisipe nan kokennchenn bagay sa. E antanke pastè Blaze, kite yon dènye mo nou kanmenm. N ap viv yon bagay, kite yon dènye mo menm lè n nan fwa rezistans, fò n pale kanmenm frè m. Eritaj, m vin nan fwa, m pral manje plizyè bagay alafwa. Mèsi anpil, m ap pa fè.